Bonjour, bonsoir, se vrèman yon plezi pou mwen menm Olgy from Stardust Magazine antre lakay ou. Jodi a nou pote yon trè trè bèl show pou ou, yon show ki diferan, yon show kap diferan nenpòt jan w vle la, paske nou pote yon mega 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 star pou ou. Son sitwayen ki bay anpil pwoblèm, misye fè anpil pwoblèm depi tanto 14 an, misye nan mouvman disc jockey nan, misye ap bay anpil plezi. Sitwayen sa kòman misye rele? Misye rele Tony Marotia. Tony Marotia se non Tony Mix. Nou konnen nòmalman chak ane si wap swiv atis sa, si wap swiv misye, wap wè li toujou fete 2 fwa nan ane a. 2 fwa nan ane a se kisa li ye? E pa paske li fèt 2 fwa nan ane a, men 2 fwa nan ane a se paske li fete fèt pa l ki se Tony Marotia ki pa non atis la, epi li fete non anivèsè Tony Mix ki se DJ a. Anivèsè Tony Mix ki se DJ a, li fete lè desanm. Depi w tande desanm nan rive fen desanm, se anivèsè Tony Mix, DJ an, mouvman biznis lan. Men Tony Marotia lan se non, se misye menm, se pèsonaj lan, se lè sa misye te fèt. Se jou sa Bondye te mete misye sou latè. Nòmalman nou konnen misye te fete 24, 24 alò se pat jou anivèsè misye, nou konnen misye fèt 13 fevriye konsa, men 24 lan se jou sa misye tap fete. E ki kote misye tap fete nou konnen Amazura, Amazura se youn nan klèb nan New York City kote ke ki gon renome, ann di ki pa twò nòb konparativman ansanm avèk si w pran Barclays Center, si w pran SOBs, men Amazura nan kominote ayisyèn nan, nan HMI la, Amazura vle di sa l vle di a. S on gwo klèb, s on klèb ki vle di anpil bagay pou nou menm ayisyen paske nou fè anpil anpil spektak la. Samdi, san pale anpil, Tony Mix te fete. E nan pwogramasyon nou te gen Friday. Kiyès ki Friday? Friday se yon Ayisyano-ameriken, sa vle di nou kapab di nou pitit pa nou, pitit ayisyen ki fèt lòt bò an, ki grandi lòt bò a. Aktyèlman la se misye k ap mennen. Nan ayisyen nou gen k ap pete plafon, nan ayisyen nou gen kòmsi la k ap franchi yon lòt sèn, yon lòt makèt, se Friday. Nou konnen misye gon bèl vwa e misye son nèg ki bay anpil feeling, anpil moun apresye misye e fò m di tou misye son milyonè. Egal se Friday ki te veritab envite pou pwogram Tony Mix lan ki fèt 24 fevriye an epi nou te gen anpil lòt atis ki te jwe pami yo nou te gen e King Street ki te la, King Street ki te la, nou te gen e King Street, nou te gen Topson, nou te gen e anpil, anpil, anpil lòt atis. Nou prale, fò m di nou, Tony Mix depi byen bonè, depi lè w te pran nan lè 8 è, 9 è, liy moun nan devan Amazura te 17 longè. Anpil moun ap mande kisa k ap pase menm ameriken di konsa, kot bagay sa soti, m kapab di w Tony Mix fè yon gwo lo. Si yon moun Tony Mix te dwe w yon kòb oubyen Tony Mix te prete w yon kòb, jodi an la a, Tony Mix, si w mande Tony Mix kòb la, Tony Mix ta sipoze ba w l paske Tony Mix gen kòb nan men l. Yon pwogram ki te gen anpil pwomosyon vrèman, m kapab di w sa, pwomosyon pwogram sa te byen fèt e n konnen nan sa Tony Mix fò anpil e pwogram nan jeu de lumière te anfòm e moun yo te fè deplasman anndan te plen a krake. E fò m di w, o nivo de prestasyon atis yo, li te on point. Sa vle di atis yo te, wi, te a la hauteur. Yo te bay yon bèl nivo prestasyon. Fò m di w King Street, King Street, King Street, King Street, son nèg m bay misye anpil respè. Yon jèn ki boure talan, misye te debake avèk ekip li, ekip li nèg yo te byen fre an jaune et vert bagay sa yo, jeans nwa, an jaune et noir alò, jeans nwa, bòt yo jaune bagay sa yo, epi tou bèl djakèt jaune et noir bagay sa yo, nèg yo te move anpil. King Street fè yon bèl prestasyon, depi lè lap debake tout ekip li sou stage nèg ap byen enjoy, yon bann bèl mouvman, m te renmen sa anpil. E fòm di w tou, prestasyon Topson nan, nou pa bezwen mande m kòman sa te ye, nou konnen Topson te gen anpil moun ki tap tann li tou, paske nou konnen sitou weekend pase, sa ki te rive Topson, e lè wap gade yo konnen misye te gen yon bagay, kòmsi gen moun ki te di yo te voye zonbi sou misye, gen moun ki te di yo te bay lwa ki tap regle, men mwen menm, map di l jan l te ye a, m pa konnen si e te zonbi, men bon si e te zonbi, si e te lòt bagay ki tap regle, men poko tout moun te wè Topson gen yon malèz, ou konprann? Topson te byen pèfòme tou nan stil li, paske nou konnen li te pou kò l, epi ou konnen Topson gen anpil mizik ki mache, New York lan se bastyon misye, ou konprann, misye te byen distrè l, byen depoze. Epi, fò m di w, klou sware a ete Friday. Lè Friday monte, misye debake ak pil sekirite l. Friday, tankou jan m te di nou talè, se yon atis. E misye se ayisyen, lè m di se ayisyen, paran ayisyen bagay sa yo, men misye se Etazini li leve, tou sa, e aktyèlman la misye se nan makèt ameriken an li ye. Ou wè sa m vle di w, se nèg k ap konte gwo milyon. Pwogram nan te vrèman bèl e lè Tony Mix monte, tout moun Tony Mix ap jwe, pa vin poze m kesyon pou nou di m Tony Mix, kisa k te nan tèt Tony Mix la bagay sa, paske nou konnen atis la, e lè y atis wi, fòk ou toujou ap inove, fòk ou toujou vin a nouvo stil, new look, tout sa. Atis lan vin a look li, nou gade look la, pa ban m chay pote, m pa gen anyen m pral di nou sou look nèg lan, nèg lan te byen parèt. Tankou jan m di nou an, Tony Mix leve kòb la nan New York City. Tony Mix leve kòb la nan New York City, men fò m di nou, pa twò lontan m te pale sa. M te di nou, yo te tire sou Tony Mix. Yo tire sou Tony Mix, tout moun dakò yo te tire sou Tony Mix, machin Tony Mix, tout sa. E nou konnen, m te gentan di nou sa, m te di nou Tony Mix se yon nèg ki p ap ka kite peyi an pou lontan. Li p ap ka kite peyi an pou lontan, byen ke Tony Mix te fè yon vale tan silans. Aprè, lè Tony Mix kòmanse, Tony Mix te vin fè yon ti pale ansanm avèk piblik, yon adrès avèk tout fanatik li yo pou l te di ke yo menase l, yo tire sou machin li vrèman, men l pa ka kite peyi an, l pa ka bay peyi an vag. Alò, m te pran tout sa pou nou, pou m te rive kibò. Se nèg t ap swiv, paske mwen menm, fò w pa bliye Star 9, ekip Star 9 lan, nou menm lòske n ap pote enfòmasyon pou nou pote tout enfòmasyon nèt. Sa vle di nou gon bagay pou nou kouvri, nou kouvri nèt, nou ba w tout ti sa ki te pase. Si w ap swiv nan pwogram Tony Mix la, w ap wè òdinèman nan tout sponsò Tony Mix genyen yo, ou konnen e pil sponsò Tony Mix genyen Ayiti yo, ou pa t vrèman wè youn. Pou m di w, ann di si w ta wè youn, ou pa wè de. Men mwen m konnen ke pa t vrèman gen youn, paske w ap wè yon ekip lòt sponsò ki lòt bò. Pandansetan, si pwogram sa se yon pwogram ki t ap fèt ann Ayiti, pa t ap gen kote pou Tony Mix met sponsò, paske nou konnen Tony Mix se yon nèg ki gen anviwon 20 konbyen sponsò konsa. Ou konprann? Sa vle di youn nan sponsò ki te akonpanye Tony Mix pou pwogram Amazura a se Cam. E Cam, nou konnen Cam, e anpil fwa pou Cam, kòmsi lan travay ansanm avèk ou, e swa se yon atis entènasyonal, lòt bò k ap antre ann Ayiti, se konsa paske bagay yo te yon jan, Cam pa vrèman aranje l ansanm avèk nou konsa, bagay sa yo. Tankou w ap wè djaz an, si djaz an se yon djaz lòt bò k ap antre ann Ayiti, swa si l ap fè yon toune, oubyen l ap fè nenpòt espektak, ou gen dwa wè Cam akonpanye l. Men lontan, sa fè lontan lontan Cam pa akonpanye djaz oubyen atis ki ann Ayiti, k ap viv ann Ayiti. Gade konsa l ye. Egal, m eksplike nou ke Tony Mix pa t vrèman gen anpil anpil sponsò konparativman avèk sa e aktivite Tony Mix fè deja, men pa kont, bagay yo te vrèman bon, piblik lan te fè deplasman an pou li te vin nan pwogram Tony Mix lan pou yo te ankouraje l pou anivèsè Tony Mix, Tony Marotia. Alò, se pa anivèsè DJ a, men se anivèsè pèsòn nan, pèsonaj lan menm. Nou konprann? Egal, se te konsa, pwogram nan te vrèman bèl, e atis yo, tankou jan m di l, te byen, byen delivre. Nou konnen tou, te gen vibe ki te nan pwogram nan tou. Se konsa l te ye, epi, jan m di nou an, n ap felisite Tony Mix, n ap di Tony Mix kontinye kenbe sou sa, nou bezwen anpil lòt pwogram ki konsa toujou, ki fèt, wè, poukwa pa pi gwo pwogram, paske nòmalman la, Tony Mix pou gravi yon echlon, sa vle di se monte w ap monte, m ap mande Tony Mix pou fè bagay yo pi rèd toujou pou gade pou wè kòman nou ka ale pi wo, paske m toujou panse ke se youn nan DJ, se youn nan atis ki gen potansyalite pou l mennen mouvman an lwen. E sesi, li gentan gen prèske gen tout bagay yo, li ka kominike ansanm avèk piblik yo lan, li gen look lan deja, epi kisa ankò? Li gen dwèt, li kapab e sitou avèk chay rabòday sa li mete sou do l lan, kote ke nou kapab di se youn nan veritab anbasadè rabòday lan, ou kale ansanm avèk li Tony Mix. M ap di w anpil respè, m ap mande pou w kontinye kenbe la, epi pou tout fanatik yo kontinye sipòte w tou paske ou pap janm ka rive pi lwen si w pa jwenn sipò bò kot ayisyen lakay ou yo deja. Antoulèka se te yon plezi pou mwen menm Oldji from Star 9 Magazine te antre lakay ou. M toujou di w abòne, kòmante, pataje. Se youn nan fason pou ou ka ale avèk Star 9 pi lwen. Pa bliye, il plaît toujours à Dieu de faire du bien pour ses fils et je suis l'un de kiss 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 to all my beautiful and my beautiful ladies. You know I love booties very much. Yes, I do. Facebook lan se te Star 9, YouTube lan se Star 9 Magazine, Instagram lan se Star 9 Magazine, TikTok lan se Star 9 Magazine. Pa bliye WhatsApp mwen sou 41 04 49 21. Ou ka WhatsApp mwen, ou ka rele m pou business, pou konsèy, paske nou bezwen sa. Nou bezwen monte, nou bezwen kòmsi lan sipò tout moun. Epi, ou ka WhatsApp mwen tou sou lòt nimewo sa ki te plus 509 09 39 09 52 02, yon fason pou tout bagay yo ka byen fèt. M ap tann. mesaj nou, m ap tann apèl nou, m ap tann nou pou nou di m kòman Star 9 te rive sou nou. M ap toujou salye tout mesye m yo, big up, big up, epi tou medam yo, bizou, bizou.